M travay m fè yon jeneratris ki mache san gaz. M te voye bagay la ba ou. Non, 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 la kounya la, w ap pale de mwen menm. Wi. Ou fè yon jeneratris ba yo rele Delco a. Wi. Li mache san gaz. Wi, pran yon dinamo, pran yon motè 12 vòl, e sa m gen pou m fè se yon transfòma, se yon transmisyon. Kòman w fè sa? Bon, wè kounya la cho a chanje nan men la. Non, byen ke m ap di mwen menm, m te di w m ap vin kraze cho a nan men w. Non, tout kraze. Medam e mesye, fò m di ke nou nan yon lòt vibe, TV show, nou nan Orlando la, nou gen Hamilton. Kòman w di w fè yon dèlko, yon jeneratris ki mache san gaz, e tandiske Ayiti gen pwoblèm kouran, gen pwoblèm blakawout? Ban m di w yon ti bagay, Tomazo avèk Kwadèbosal, Tomazo, kote m sòti an, avèk Kwadèbosal, ka bay tout lil la kouran 24 sou 24. Sa w vle di pa la? Ann ale. E w wè odè w ap respire Kwadèbosal la? Sa vle di, Se yon gaz li ye, se metàn. Poko, poko. Sa vle di, fatra k santi an, bagay sa a. Se yon richès li ye. Ah non monchè kounya la mwen wè la eksplike nou wi bay ba la santi monchè. Ebyen se odè sa ki yon gaz. Ki gaz? Metàn. Metàn. Lè w pran l, ou achte yon jenera, ou achte 2 jeneratris ki mache avèk metàn, ou fè l mache, ou dekonpoze òdi lan, dechè yo, ou pran metàn nan, gaz la, dechè yo se yon lòt richès li ye. Se konpòs li ye, w al lage kote pou peyizan bezwen tè ki. Ok. Si m konprann byen la, lè gouvènman Etazini, Kanada, Lafrans ap ramase fatra a, y al fè yon lòt bagay avè l? Oh, plastik lan! Ou pa wè, al gade pou wè. M pran plastik la, m fè gaz, m fè, e pa kerozèn non, m fè dyezèl avè l. Men, something is wrong in Haiti. Tout kote n pase se fatra, sa k pase la menm? Bon, mwen menm, m te fè demach. M fè demach yon kote pou w ap fè fatra. Pandan de kote. Yo pa resevwa m. E san yo pa konnen ke m pa yon moun ki bezwen djòb nan men yo, e m pa bezwen favè nan men yo. Hamilton. Wi. Sa di la aktyèlman la, Ayiti yon peyi chaje fatra. Yon richès. Epi se yon richès li ye. Wi. Lè w dekonpoze fatra Kwadèbosal la, ou mete l nan yon resipyan èmetikman fème. Apre 24 èdtan, pase yon grenn alimèt pou wè, w ap wè se gaz li ye. Medam e mesye, fò m di ke yon peyi serye, yon peyi ki gen moun k ap panse pou li, Si Ayiti te gen moun, kòm m di, motè sou non, m pa konn kisa l ye, on prezidan kou Jovenel Moïse ta sipoze gen moun ki ap gade on cho tankou Bòs Ben Cho pou li. Sa vle di, kounye a la, on nèg tankou Hamilton, on pitit Ayiti ki pa grangou, ki pa al chache lavi paske l ap viv Etazini, pawòl sa l di an la, aprè 24 èdtan cho sa fin pase, ou te sipoze jwenn on moun rele w, epi pou di bon fatra sa yo, n ap ramase yo pou n ba yo pou peyi a kouran. Enben, e tou ban w nimewo telefòn, paske sa w di an la, bon, m pa konprann, kòm m pa, sa bagay sa, chimi, oswa matematik, sa l ye? On bagay ki reyèl, ok, n ap pran dechè yo, nou dekonpoze l, nou pran gaz la. Men kote w aprann bagay sa a? Men, lekòl. Lekòl m aprann yo. Paske ou te di se twa bagay k ap mennen lemonn. Savwa, avwa, pouvwa. Sa vle di sa, ou te lekòl. Wi. Avwa epi pouvwa. Men pouvwa, avwa se travay pou travay. Tout nèg ki chwazi gen avwa nan move kondisyon, w ap fini nan move kondisyon. Gad on bagay, gad on bagay, se yon pawòl ou lage la. Se yon levanjil wi. Ah! Paske. Si yon moun ta renmen rantre kontak avèk ou aktyèlman la. Depi w jwenn Bòs Benz, ou jwenn mwen. Depi w jwenn Bòs Benz, ou ka jwenn mwen. Men èske w panse politisyen anpil nan nèg yo, nèg yo mechan, nèg yo pa renmen Ayiti? Monchè, kite m di w yon ti bagay. Se moun eklere k fè peyi. Gad on kout pik.